Abou, Tirabè, Lans, Grangozye. Prezidan, yon mosyon dòd, silvouplè. Yon mosyon, Prezidan, sou entèvansyon senatè. Wi, wi. Motion d'ordre accordée. Prezidan, ou wè m rete, m ap suiv entèvansyon senatè Ricard fè la avèk repons ke minis lan pote a kesyon sa byen presiz la, travay ki te diskontinye sur la route de l'amitié. A chak fwa, Prezidan, se toujou menm pratik sa k ap devlope kay sèten politisyen véreux, des pêcheurs en eau trouble, ki toujou prè pou sal imaj senatè Joseph Lambert. An 2015, sèten politisyen benefisye de konfyans popilasyon an nan ba yo manti sou mwen, sou kesyon wout Zoranje, sou kesyon motè dyezèl ou mazout EDH, e se konsa popilasyon an, osi inosant ke l ye, li pran nan pyèj la, epi l di, se mwen menm ki alabaz blakawout ki gen nan Jakmèl, se mwen menm ki fè ke kouran pa ka, se mwen menm ki fè wout Zoranje pa ka fèt. Avanyè ankò, Prezidan, wout de l'Amitié bloke, sèten politisyen, m pa vle site non yo la pou fè piblisite pou yo, m pa vle site non la pou fè piblisite pou yo, paske lè w Joseph Lambert site non yon nèg, sètènman li fè yon milyon moun tande w. Alòske w te nan anonima. Men, lè politisyen dont m fè alizyon yo, se pa de senatè ki la, se pa de depite ki an fonksyon, se pa de mè ki an fonksyon. Se de moun ki pretann Laurent kèlke dola, epi yo bloke wout la, yo koupe wout la, e yo deklare ke se Lambert ki te mande fim Coamco a 20% sou kontra a, ki fè ke kontra a, nèg yo vire do yo ale, yo kite travay la. Alò, m te kite minis lan reponn a kesyon senatè Ricard la, pou l te pote presizyon an, pou ke une fois pour toutes, nou fè luire la limyè sou kesyon sa a, e une fois pour toutes, pou ke popilasyon an byen enbi de certaines tentatives que certains politiciens malhonnêtes en panne de discours, ebyen, ap eseye a chak fwa mete nan tèt popilasyon ke gon sektè oubyen gen de moun ki vle fè yo tò, alòske la réalité est tout autre. M kontan sèlman ke ou ban m mosyon an pou m pote klarifikasyon pou ke une fois pour toutes, ebyen, si jan de pawòl sa yo, ebyen, popilasyon an ka byen enbi de yo e konprann ki kalite jwèt k ap eseye fèt nan moman an. Se presizyon sa sèlman, Prezidan, ke m te bezwen pote. Mèsi anpil, minis, e mèsi anpil, senatè Ricard, pou kesyon a minis lan. Président, c'était une motion sur moi. Oui, vas-y, et termine. Tu as une minute pour terminer. Senatè a pa t ap prale a lankont de sa m ap di a. Pwoblèm nan te la. Materyèl fè 2 jou l t ale. Donk, si gen moun k ap eksplwate la dè fen politisyèn, donk, si gen moun k ap eksplwate la dè fen politisyèn, mwen pa konnen. Men lesansyèl pou nou menm, se ke materyèl sa yo rete sou wout Lamitye a, travay la fèt, nou evite pèt an vi imèn ke aksidan ka pwovoke. Men m te poze yon kesyon sur la route nationale numéro 4 dans le temps ke n te etidye nan jewografi, ki sòti Fon Parizyen, li pase Gantye, Fon Parizyen, Fon Vèrèt, Tyòt, Gran Gozye, Ansapit. Pandan ane k sot pase la a, nou wè tanto yo pale de wout nasyonal nimewo 7, tanto yo pale de wout nasyonal nimewo 8. Men anyen pa janm fèt sou wout sa a. Nou bezwen gen presizyon sou sitiyasyon sa a. Poukisa wout nasyonal nimewo 7, wout nasyonal nimewo 8, sa k pase egzakteman e poukisa yo bliye zòn sa a? Nou te mande kisa awondisman Bèlans, Fon Vèrèt genyen avèk pouvwa sa a k fè yo bliye l nèt nan tout entèvansyon k ap fèt. Minis, silvouplè. Minis. Minis, silvouplè, pote presizyon an sa pou nou. E m ta renmen w reponn a preyokipasyon, rapidman, a preyokipasyon senatè Ricard Pierre. Alò, senatè Ricard Pierre, kodifikasyon tout wout yo, fò n fè yon diferans a yon wout nasyonal, yon wout depatmantal. RN 4 la, se la wout de Léogâne a Jakmèl. Men lè m fin kite Jakmèl, kounye a, m antre nan yon wout depatmantal. M rantre, m fè Peredo, Marigo, m rantre, m fè Bèlans, Gran Gozye, m fè Tyòt. Tout wout sa a rantre nan kad de wout depatmantal. RN 8 se yon wout nasyonal. Èske w konprann? Donk se sa, m pa kwè sa se yon, èske sa vrèman se yon pwoblèm? Sa enpòtan ke yon wout kraze, kèlkeswa kote Leta fè yon entèvansyon, l repare wout lan. Osi senp ke sa. Donk, si nou konprann byen, minis, gen entèvansyon k ap fèt sou wout la aktyèlman la. Trè byen. Prezidan, nou tout ki la a, nou etidye jewografi. Nou tout ki la a, nou konnen genyen yon pati nan jewografi peyi a ki di wout nasyonal nimewo 4 peyi a sòti Fonparizyen, li sòti Gantye, li pase Tyòt Grangozye Ansapit. Minis la ap pale m de wout depatmantal. Wout depatmantal se pa sa ditou. E pa gen okenn entèvansyon k ap fèt sou Fonvèrèt, sou Tyòt, sou Gran Gozye. Si gen yon entèvansyon ki fèt de Marigo pou rive sou wout Bèlans lan, lè sa m ap konprann n ap pale de wout depatmantal. Men la route nationale numéro 4 demeure la route nationale numéro 4. M ap mande pou ke komisyon TPTC a fè swivi sou dosye sa a avèk le ministè de TPTC. Mèsi. DINEPA, dlo Ansagalè, rapidman. Mèsi. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Wi. Mèsi, mèsi minis Caillot. E m ap salye tout onorab yo ki la. E pou Gantye, fò nou presize pou onorab senatè Senatus ke nou sot tèmine les travaux financés par une institution internationale qui concernait la réhabilitation de deux captages, de pose de lignes de refoulement et de construction de réservoirs nan Boske. M kwè ke si m pale de nan Boske, lokalite sa a gen dwa di yon bagay pou senatè a. O nivo de Fon Parizyen, nou an pourpale aktyèlman avèk yon ONG ki benefisye de yon finansman entènasyonal pou n kapab reyabilite liy d'addiction an e pou nou reyalize sa n te kapab rele o nivo de kaptaj la des travaux ki nesesè e o nivo de la ligne d'adduction. M ta renmen pou minis lan pèmèt mwen, mwen gen 5 kopi de dokiman ke nou gen la a. Si minis lan pèmèt mwen, m ta renmen distribiye l, m ta renmen bay prezidan an, e se sa nou rele yon rezime egzekitif de reyalizasyon DINEPA de 2017 a 2018 e pèspektiv ke n defini pou lane 2018-2019 pou antandman e edifikasyon Boukan. E pou edifikasyon l e enfòmasyon l, li konnen ke aktyèlman, prezantman, avèk le financement de la Banque mondiale, gen 5 rezo k ap reyabilite nan depatman l lan, asavwa Pò a Piman, asavwa Pò a Piman, Tibiwon, Wòch a Bato, Lèzanglè e egzakteman. Donk, sa li trè enpòtan. E fò li okouran. 5 an l pa t janm fonksyone. Aktyèlman, prezantman, avèk le financement de l'UNICEF, rezo centre ville Kavayon an ap reyabilite. E o nivo de Tèt Sous, kote ke mwen te ale avèk des experts kiben k ap akonpanye nou, nou te al verifye Sous emèjant zòn Tèt Sous la, kote ke gen anviwon 300 lit segonn k ap pwodui. E nou wè si nou arive pran tout omwen mwatye ladan l pou n kapab kite rès la pou ekosistèm lan e sa nou rele depans sanitè e depans ki lye a ekosistèm lan, n ap kapab alimante tout zòn Gwo Maren, Bèrèt, Senkyèm, e Matino pou n kapab rive nan centre-ville la. Men sa pran un coût. Il est important de dire aussi que senatè Sildor ki enjenyè kapab di li, les travaux d'ingénierie civile et d'ingénierie hydraulique li mande tout yon pwosesis. E avèk fèb kontribisyon trezò piblik anndan sektè a, si n pa t gen finansman entènasyonal, nou te pral gen anpil difikilte. Pou ane fiskal 2016 2017, la contribution du trésor public nan sektè a, li te estime a 59 millions de goud. Sèlman le réseau du centre-ville de Jacmel, avec financement de coopération internationale, plus particulièrement coopération espagnole, li koute 14 millions de dollars. 14 millions de dollars. Konpare 59 milyon 2016 2017 avèk le coût seulement du réseau. Minis, e DG, DG, se yon kesyon m poze, ou pa bezwen antre la. Paske il faut gérer le temps. La question, les questions étaient précises e mwen panse ke ou pa yon repons a kesyon yo. Si pa gen de reyaksyon, ok, rapidman. Non, DG, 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 fon ti kanpe. Rapidman, une réaction pour qu'on puisse fermer ce chapitre. M pa gen mikwo. Prezidan, DG a poko reyaji, li pa, m pale de fon parizyen. Li pale m de boskè ki nan centre, nan bouk Gantye. M pale de fon parizyen. M trè klè sou, m ap pale de l'île de la Gonâve ki oblije ap pran ti bòt al chache dlo pou yo bwè, Kabarè, Akayè, Leyogàn. M ta renmen genyen limyè sou sa. Pou yo. Mèsi. M ta renmen pou m remèt ou dokiman sa ki nan paj 7, kote ke le système d'alimentation en eau potable de Pointe-à-Raquette e sa ki anndan Boukan Lamar la, li fèk reyabilite. E akote de PICMI ki an 2013, lè m te nan DINEPA, ke nou te al inogire l. Men, sa k vin genyen sè dènye tan, avèk tarisman de sous nou yo, pou m kapab reprann kesyon onorab senatè Fourcand te di yo, nou oblije ap eksplwate lòt sous d'alimentation en eau. E se pa pou san rezon, mwen menm avèk direktè jeneral EDH la, akote de eksperyans Marion ki pral pwodui kouran, men n ap pran yon pati nan dlo sa pou n kapab transfòme l e pou n fè an sòt ke, à l'instar de Cuba kote m pase plis ke 10 an m ap etidye, enben pou n fè an sòt ke se pa sèl Ansapit sèlman ke n kapab eksplwate rivyè Pedènal pou n transfòme l an dlo potab, an sòt ke dòt rivyè ke n pral etidye kounye a pou n kapab konstwi dè baraj idwolik pou n kapab ogmante pwodiksyon an. Mèsi. Prezidan, prezidan, prezidan. Dezyèm, il y a la question de courant électrique, courant électrique, question de courant électrique au niveau du plateau central, adressée par collègue Gelin et collègue Willo Joseph. Et il y a aussi route Maïssad Hinche. Mayisad Savanèt, Boukan Kare, Tomasik. Monsieur le ministre pour les routes, et puis ensuite EDH pour la question de courant. La commission, la commission, la commission, la commission. Président, ils viennent me retourner. Ils viennent dire quelque chose. Je dois le dire. Sa l fèk sot di a pa sa, prezidan. Paske li di m egzakteman ke mwen m pale l de Charleroi, premyè seksyon avèk Caruso, l ap pale m yon lòt zòn toujou. Men se sa m t ap pale, m pale l de Charleroi avèk Caruso. Kote yo ka kapte dlo a pou alimante lòt zòn Kavayon yo. E avèk mwen mande l Kanapevè, poukisa nou pa ka gon yon rezèvwa la pou alimante 300 000 moun ki ret Kanapevè yo. E sa m mande. DG, mwen mande DG de reponn. Senatè a te vin kote mwen la. Honorable sénateur. Honorable sénateur. Honorable sénateur Fourcand te vin kote m ane dènyè, kote ke li te pale avèk mwen e nou te resevwa l, nou te ba l tout enfòmasyon sou rezèvwa Kanapevè. Rezèvwa Kanapevè, sèl mwayen ke w kapab alimante l, se apati de travay k ap fèt o nivo de Kwadèboukè nan lokalite Nway, kote ke aktyèlman la, nou gen 6 foraj ki fini. E o nivo de Pènye gen 2 foraj ki k ap gen yon pwodiksyon pa jou de 40 000 mèt kib, kote ke gen yon tinèl ki pase anba Rivyè Griz la, rezèvwa o nivo de Vivi Michel la k pral konstwi kounye a pou n kapab fè dlo a pase wout frè pou l kapab rive kote l ye a. Men aktyèlman, avèk sous de li, e sous o nivo de tèt dlo a ke ki pratikman nou abandone akoz de polisyon fekal e aktivite imèn ki an amon de sous la, ou pa kapab alimante rezèvwa sa. Sèl manyè, de manyè ponktyèl ke ou kapab alimante l, se fè de kamyon, anfèt, pran de kamyon de 15 mèt kib pou mete nan rezèvwa la pou kapab alimante moun yo. Men aktyèlman, pa gen mwayen pou sa. O nivo de Kawouso, kote l di nan Chalewa, fò m di nou, pi gwo pwoblèm DINEPA ap konfwonte, se ke sous yo ap tari nan peryòd de sechrès yo. Ou gen dwa rive nan peryòd sa de manyè ponktyèl w al Kawouso, kote m konnen depi piti se la m ap fèt, te konn al jwe foutbòl, ou jwenn yon ti dlo. Men debi sous la gen dwa tèlman piti, ou pa kapab antreprann yon travo d'enjenyeri idwolik, kote ke se 90 dola pa pèsòn ameriken pou oblije genyen pou konstwi yon rezo. Men palyatif ke n genyen an giz de solisyon, se fè an sòt ke avèk abita dispèse ki genyen nan milye riral la, transfòme ponp a motrisite imèn yo, sa rele ponp a bra, mete yon kyòs k ap fonksyone a enèji solè pou ponpe dlo a, pou mete l nan yon rezèvwa de 1000 galon pou kapab de manyè ponktyèl bay moun yo dlo. E kou chak transfòmasyon sa yo, se 23 000 dola, e nou pral kòmanse eksperyans lan o nivo de Gwo Mòn. Deja w pa tande sa. Ke Chalewa gen dlo a. Chalewa se anlè tèt Wouso li ye. Nou pa oblije fouye dlo a pou nou jwenn li. Nou ka al Chalewa ki anwo, ki anlè tèt Wouso, ou ka jwenn.